Barbecue di babay, frè m. Barbecue bay vag wi, frè. Barbecue bay batay la vag, papa, l ale. Sa a se mwen k ba ou l avan, tande, frè m. Ou pa t gentan konnen, se mwen k ba ou l, tande, frè m. Ou te wap ban m nouvèl avan, sa se mwen k ba ou l avan. Ou konnen baz t ap pran swen. L ale, e swen l t ap pran. Ba li ba l monte, e bò kè l li te pran. L ale. Finalman, sanble e pa manti, paske m konn tande moun ap di si w pa gen may pou w viv nan peyi Dayiti, monchè w ap fouti. Gèlè e vre wi. Èske nou aprann gen yon odyo k ap simaye sou rezo sosyo yo ki konsène Jimmy Cherizier aka Barbecue ke yo di ki mouri? Èske se vre? Èske sa jenòm lan di nan odyo a se 100 pou 100 verite oubyen son demagoji? Nou pral jwenn detay, nou pral konn bon jan enfòmasyon, men kite m raple nou, kòm dabitid, li vrèman enpòtan e enteresan pou abòne, kòmante, pataje tout sa ke w jwenn sou chanèl Haiti Media One lan. Lè w fè sa, w ap pèmèt yon zanmi, yon fanmi dekouvri bout tonton chanèl sila. Bonjou, bonswa fanatik Haiti Media One, kòman nou ye, èske n ap kenbe? Antouka, se toujou yon bokit lakontantman, yon bokit lajwa lè w ap tande vwa enfòmasyon sa. Mwen bese chapo m byen ba pou m salye tout moun ki kolonize ti tan yo pou yo kapab tande vwa enfòmasyon. Ban m ban n yon devinèt avan m kòmanse dekòtike zafè m tande lanmò Jimmy Cherizier a. Al kwè l non. Antouka, gen yon pitit m genyen, lè l gen pou l leve, li toujou mete ajenou avan menm li kanpe. M ap repran pou nou, gen yon pitit, lè l gen pou l leve kanpe, se ajenou li toujou mete. Lage l nan kòmantè a pou mwen souple, m pral gade aklè si nou entèlijan tout bon vre. M ap raple nou, mwen bay ti devinèt yo, se pou m raple nou dantan. Jan bagay yo te bèl, lè w tande lalin nan kale je l anwo nan syèl la, granmoun yo mete w chita, yo nan mitan, y ap tire kont. Aprè anpil kozri m fin fè sou zafè Jimmy Cherizier aka Barbecue, ke anpil nan nou konnen k pran bal, e isi a la, ou konn kòman sitiyasyon yo ap evolye, sante l kòman ke l ye, m pale avèk nou deja, men koblib den sèl kou, yon odyo pran rezo a pou li, m tande anpil pawòl anpil, monchè kòm bal la e bò kè l ke l te resevwa l, misye aprè tout soufrans, l ale, m ba nouvèl la anvan misye mouri. Fanatik Haiti Media One, mwen di nou sa, toutotan ou pa tande yon bagay ki di sou gwo bout tonton chanèl Haiti Media One lan, poko pran l pou levanjil, paske isi a la, m bay bon prèch, depi w tande yo, ou pa ka pa beni, ou pa ka pa konprann, ou pa ka pa touche nan gras la. Fanatik Haiti Media One yo, fò m di n deja, mwen toujou ap ouvè je nou, mwen toujou ap aprann nou kèk estrateji, kèk taktik bandi sa yo genyen, men semblerait-il ke tèt nou di nan klas la. Tande byen, jan de bandi sa yo, yo entèlijan, yo gen estrateji, yo gen bon taktik. Bri lanmò mouche Jimmy Cherizier, se li menm ki pi meyè opsyon an nan moman. Se sa fè m di nou la, n ap tande odyo ap simaye, pa okipe w de zafè odyo, se pa vre, se fo. Paske m pral rakonte nou yon ti senp enfòmasyon ki rive la, m pral dekòtike l e ou menm w ap konprann. Nèg yo rele Ti Gabriel la, s on nèg ki renmen batay, s on nèg depi nan ti jèn gason l ap batay anndan site a. Monchè, m p ap ba w manti, misye s on konbatan ke l ye. Misye anfas nèg sa yo. Depi w fè pati de G9, ou kont Ti Gabriel. Se sa l met nan tèt li. E sèjousi, misye vrèman ekstrèmman pwisan. E Barbecue konprann sa, piske nou wè gwosè deriv ki sot fèt anndan site a la, monchè, fò m di w, si Barbecue ap kouri bri lanmò a, li menm li wè se pi meyè estrateji li kapab itilize pou l fè odyo sa ap sikile, ebyen lè sa, lè Ti Gabriel li menm li gen anpil estrateji la, misye ap panse anpil kòman pou l tou fini avèk nèg yo rele G9 yo, nèg yo rele Jimmy Cherizier a, misye pa vle wè fòm tèt tonton sa ditou, men si l tande bri lanmò a, m p ap ban n manti fanatik Haiti Media One, misye kapab refwadi tout sa ke l te genyen kòm plan. Ebyen, de se fè, nèg G9 yo, yo itilize taktik sa, paske yo estime se li menm k ap bon pou yo, pou yo kapab fè yon replik swit avèk derespektan sa ki te fèt anndan komin Site Solèy, ki te fè chèf la manke bwè dlo bouch li. E m di n sa deja, jiska prezan nan moman m ap pale avè w la la, se paske petèt ke misye sa l ap sèvi yo, li sèvi yo byen, oubyen Bondye te ka poko vle misye mouri ki fè l pa mouri, paske on nèg resevwa yon plan konsa nan nivo kote n konnen an, monchè m p ap ba w manti, ti chans ou genyen pou viv la, li vrèman minim e misye konprann sa. Pandan misye la, fò m di nou, ni doktè, ni ougan, tout ap travay pou misye. Doktè yo la pou fè pansman, doktè yo la konprann pou ba misye ti konprime pou l kalme doulè a, men ougan li menm li la pou l travay pou ba l moute sa, mouche Jimmy Cherizier, aka Barbecue te pran. Èske n byen konprann odyo nou tande k ap simaye a? Mete tèt nou an plas. Toutotan n wè m poko lage, monchè, fon ti tann, poko bay benediksyon, poko di amèn nan, poko di lapè avè w la. Paske isi a la, se la m bay pi meyè bagay yo, se la tou w ap jwenn 100 pou 100 koton an. Gen moun ki p ap renmen l, gen moun ki pa kontan, men m di l deja, depi w bezwen bòz, pa vin la, paske se sèl kote nan Ayiti a la, ou p ap jwenn bòz, w ap jwenn bon jan enfòmasyon san wete, san mete. Odyo a k ap simaye a, mezanmi pa kwè l, paske selon Morvan ke nou tout konnen deja, ki gen yon emisyon Ayiti Kò Tounou, Kò Touni, padon, misye fè konprann ke chèf la li menm se kay zanmi l Iska li ye pou plis sekirite. Nou raple nou, m te di misye gen 2 kay anndan Dèlma 6, li te nan youn nan kay sa yo, li te gen apreprè 9 sòlda k ap ba l sekirite 24 sou 24, 7 jou sou 7, nèg yo pa ka deplase al lakay yo, paske Ti Gabriel li menm, li bezwen tou vit pou l tou fè dap piyanp sou nèg sa yo pou l wè kòman l te kapab fini avèk klan sila. Yon bagay ki pa fasil, men fò m di nou tou, nèg yo rele Ti Gabriel la, li gen anpil alye, e m si e sèten, li gen plis alye ke nèg G9 yo, tèlman misye gen moun nan dada l. Tout ti gang nèg nou konnen nan zòn anba yo ki pa renmen fòm tèt Barbecue, se misye y al retwouve nan baz pa l la, nan katye pa l la. Èske n byen konprann? Ebyen Morvan fè n konprann selon yon bagay ke m wè sou paj pa l sou Facebook, misye di n aklè, misye se kay zanmi l Iska ke l retwouve l, l ap pran ti swen la, li chanje kan, paske l wè, konprann, o nivo sekirite a, li pa tèlman kòdyòm, men si l anndan la, konprann l ap on ti jan parèt difisil, m pa di enposib, pou yo ta jwenn mouche a. Men jodi dimanch lan, nou konnen dimanch, fò misye te rive anndan fyèf li nan Dèlma 6, li te pase anndan, li te fè anviwon 120 minit anndan Dèlma 6. Èske n byen konprann? Èske nou beni? Lòt bagay tou fanatik Haiti Media One, mwen menm kòm kesyon m kapab poze, antanke nèg vwa enfòmasyon an, ti nonm antchoupwèt la, gè sa a, li la pou konbyen tan? Se sa k ap pale, e lè nou gade tout estrateji Ti Gabriel genyen, nèg yo rele pòt pawòl G9 la, nèg sa li menm s on jeni nan zafè goumen gang ak gang, èske batay sa li menm s on batay ki la pou yon tan byen presi, oubyen s on batay ki pa gon dire, e konprann ki di bon n ap goumen la pou 3 mwa, n ap goumen pou 6 mwa, s on batay k ap fèt ki gon long dire. Men lè sa, fò n di, kiyès k ap prensipal viktim yo nan zafè kout bal youn ak lòt? M te wè yon rapò ke tonton yo rele Pierre Espérance lan k ap dirije rnddh, li te sòti yon rapò 34 paj ke m te pataje avèk nou, nou wè valè moun ki kòmanse mouri anndan Site Solèy, anndan Bèlè, e nèg yo rele Jimmy Cherizier a li menm li vle gen kontwòl tout geto yo nèt, nou sonje l te fon pale de moun Bèlè l ap rive sou yo, epi nan jodi l fin fè deklarasyon an nan demen l frape pwent zòtèy li, li pran bal la kote l te pran l lan. Fò n di tout moun sa yo la, tout sou lis, men fò m di lè sa a, prensipal viktim nan se ti malere a, malerèz la ki inosan, ki pa gen zam nan men l, ki pa bandi, anndan katye w gen kont avè l la, e li menm ki pral peye po kase a, e lè sa n ap griye yo, n ap touye yo, e m p ap ba w manti, pwoblèm lan abse a se pou timoun yo l ap rete, e n te wè konbyen timoun, plis ke 100 timoun nan mwens ke 1 an ki gentan lage nan lari a, k pa gen manman, k pa gen papa, akoz gang ap simen kout bal youn sou lòt. Pafwa m ap poze tèt mwen kesyon fanatik Haiti Media One, m ap mande poukisa nèg sa yo, yo pa chache yon akò pou y al yon kote k pa gen moun, moun p ap pase, pa gen machin k ap pase, pou yo chak yo pran, swa lòt la pran anwo, epi lòt la desann anba, li di bon ann ale la, ann fè bif la la. Poukisa yo pa fè l konsa? Men m pa kwè non, si yo fè l konsa, kamera p ap brake sou yo, p ap gen lajan k antre, fò n di yo tou, gang yo selon sa nou konn tande gang yo ap pale, yo fè n konprann a chak fwa y ap goumen, yo fè plis tan, plis moun mouri, e konsa tou plis lajan ap antre nan pòch yo. Mouche Leta, ou gen wòl ou pou jwe nan sa, malgre m wè w ou pasif, men kòm yo di, bat men ankouraje chen, fò m toujou bat men m pou m fè w konprann nou. lage moun toujou nan peyi a, si w pa degaje w kou mèt Janjak pou w kanpe bagay sa yo, deriv sa yo k ap fèt nan peyi Dayiti, w ap montre aklè èske w gen pwofi pa w ladan l. Nèg la te pale deja wi, defen an, li te di kòman lè peyi a frèt nou wè nèg yo ap rele l la ba l lajan pa anba pou l wè si ka met dife, si ka gon eklatman la nan peyi a gang ak gang, nou konprann aklè. Gen anpil nèg la ki met vès sou yo, ki fè konprann yo renmen peyi Dayiti, bèl diskou, bèl fransè dèyè do gramè ap tonbe, pandansetan nèg sa yo se nad marinad, deyò a ou wè mouton an, men anndan, sa k ap wonje yo anndan, se lyon an oubyen tig la. Fanatik Haiti Media One yo, vwa enfòmasyon an, emisyon an rive nan bout li, mwen ba nou enfòmasyon an nan bon ti mamit san wete, san mete, e m ap salye n ankò yn fwa, lefè ke nou kolonize ti tan sa a pou n tande bon jan detay, bon jan enfòmasyon ke m ba nou sou zafè Jimmy Cherizier aka Babekyou ki te manke bwè dlo bouch li anndan Site Solèy. Mwen redi n ankò, odyo n ap tande a l pa 100 pou 100 koton, pa janm pran anana pou Sizàn. Avan m ale, ban m salye youn nan fanatik malad Haiti Media One, gwo bout tonton chanèl la, e m ap raple nou tou, Haiti Media One pa sèlman sou YouTube, men sou tout platfòm entèlijan yo, n ap jwenn nou sou tout rezo sosyo yo nèt, nou la. Al abòne, al follow nou, tout kote ou jwenn Haiti Media One, pataje, kòmante, kite, abòne, èske n konprann, moutre ke w renmen vwa enfòmasyon an. Dyaspora nou yo, kòman nou ye? M prale, m ap salye Danis Blanc, se yon moun ki se yon fanatik malad pou chanèl Haiti Media One nan. Kanta pou mwen menm, vwa enfòmasyon an, m ap jete m, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo. E a 4 è, e dwe gen yon fèt kay Manilo. Genyen 2 sòlda k ape fete kay Manilo jodi a. Gen 2 sòlda k ape fete kay Manilo jodi a. Gen yon fèt lakay misye a 4 è. E daprè tout sa nou genyen kòm enfòmasyon, donk li pwobab pou e li pwobab e pou Barbecue ta prezan nan fèt la. Daprè sa yon enfòmatè ta fè n konnen, genyen e Mantèb avèk Kadesten, e se yo k ap fete anivèsè yo nan baz e Krache Dife. Ebyen ap genyen yon fèt aswè a a lonè 2 sòlda sa yo k ap fete nan baz Krache Dife. Donk anpil bri ap kouri èske Barbecue mouri? Men non, e Barbecue pa mouri, misye bèl e byen vivan. Donk e sa k fèt la se yon divèsyon, se yon divèsyon ki fèt ebyen e jis pou pèmèt ke Barbecue retounen donk an fòs e sou pouvwa a. Men m pral di nou yon bagay la a e make l, nou mèt make l epi pran nòt avè l. E sa k ap desine anndan krache dife la anpil oubyen danje nèf. M pral di w kisa l ye. M ap mande avèk Bèlè, m ap mande avèk Ti Gabriyèl pou yo fè anpil atansyon. Men sa k ap desine anndan baz krache dife. Gon rankont ki fèt avantyè swa, e pandan rankont la ap fèt la, efektivman donk mwen deja ebyen okouran. E men se sòlda yo e ki nan rankont lan. Te gen anpil sòlda ki te reyini nan rankont lan. E pandan rankont lan, epi mwen okouran. Mwen okouran de rankont lan. Men e sòlda yo reyini nan rankont lan. E te gen yon dizèn ki te la e ki t ap planifye sou kòman yo pral atake mesye yo. E san m pa bezwen site non nèg e nan kesyon sa a, e m p ap site non plis tou, men se ke nèg sa yo, bandi sa yo ki akote e Manilo, ki pwòch Manilo e ki pwòch Babekyou tou, se de nèg ki devlope de trè bòn relasyon avè m. Vwaye, se de nèg ki devlope de trè bòn relasyon avè m. E tankou pa egzanp, e si m pran Kadesten, e si m pran Kadesten pa egzanp, e Kadesten se yon nèg m konn pale. Dakò? Kadesten se yon nèg m konn pale. Ou konprann? Donk, e Kadesten se yon nèg mwen konn pale. E m pa konn pale ak Mantèb, men Mantèb, e m konn salye misye. Wè! M konn salye misye. Men, e se de nèg sa yo k ap fete nan baz la. Donk, jodi an, se de sòlda Manilo k ap fete. Donk, e mwen deside di sa, e pou la popilasyon ayisyèn, se ke, e se de sòlda ke mwen menm, mwen sanse genyen e kontwòl. Donk, anfèt, e mwen te pale avèk Kadesten, ki nan baz e Manilo, kon sòlda. Misye ap fete jodi a, m te di misye, ben kouraj, kenbe la. E pa lage, e n ap toujou ret an kontak. Ou konprann? E n ap toujou ret an kontak. Bon, misye te di m pa gen pwoblèm. E te di m ke l ap kapab eseye e pale avè m sou e pwosesis e fèt la, kòman sa va ye. e tou, elatriye. Donk, anfèt, se sa l ye. E ki fè ke mwen menm, lè on bandi ap opere, ou gen 10, 15 sòlda avè w, e c'est sûr que e lajan kanmenm, paske m konprann, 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 pa gen pwoblèm sa a ka ede m kanmenm a jere kesyon an. A jere kesyon an. E se sa li. Donk m p ap di plis, jodi an se 2 nèg k ap fete nan baz la, e yonn ladan yo se yon nèg pa m k ap fete, epi Kadestin, epi genyen Mantèb, se nèg m konn voye salye. Kenbe la mesye, epi byen fete, byen fete mesye. Bon, e n ap vanse, e Barbecue e aktyèlman nan Dèlma 6, e misye rantre, e jodi an piske li te kay, ebyen, e Iska, e se li fè va e vyen kay Iska epi lakay Dèlma 6, nan premye kay ke l genyen nan rantre Dèlma 6 lan, e se la, donk, jisteman, donk misye, ebyen, e pase plis tan, e se la sòlda yo tou ap bay misye, donk, e sekirite. Bon, e mèsi anpil le teknisyen, e ki konprann? Konprann? Wi, e se byen. Bon, anfèt ke se sa l ye. E la a, nou pral gade kesyon sa a, avan n pale avèk Monel Casimir, e pwolongasyon tps nan peyi Lèzetazini. Bon, wi, avan m te fin sa, pou m di ke nèg yo di, men estrateji yo fè pou yo atake Belè epi Ti Gabriyèl. Nèg yo di ke y ap prepare yo pou tout G9 yo enplike nan batay la, epi pou yo pèmèt yo atake tout nèg ki pa nan G9 an menm tan. Ki pa nan G9 an menm tan. E sa m di w la, Ewod te di m sa yon lè avan nèg yo te touye Ewod. Dakò? Men sa m di w la an jeneral, sa m di w la an jeneral, Kadesten di m li. Konprann? Misye di m li. Misye di m sa klè, li di m ke nèg yo ap atake. Y ap prepare yo pou yo atake tout nèg ki pa nan baz G9 an menm tan, yon fason pou youn pa gen tandans pot lòt sekou. Bon, mwen menm mwen di Bèlè sa, e mwen di popilasyon an sa, donk y ap prepare yo. Dakò? Y ap prepare yo yo menm. E mèsi anpil. E e te m di zanmi an sa, mwen nan mikwo. Donk m p ap ka pale avè w la. Se sa, donk y ap prepare pou ke yo atake e mesye ki pa nan G9 yo yon sèl kou pou pèmèt ke yo pa pote donk yonn sekou. Y ap atake Bèlè e y ap tou atake Ti Gabriyèl an menm tan. yon fason pou yonn nan yo pa gen posiblite pou pote yonn sekou. E y ap atake tou 90, baz 90, pou yonn pa gen tandans jisteman e pote yon lòt sekou. Dakò? Donk se sa li ye e nan baz la, donk nou mete jisteman popilasyon an okouran de sa ki e pral jisteman pase donk nan jou k ap vin la yo nan baz Kache Dife. E nou di l genyen estrateji k ap fèt, katouch ap rantre, zam ap rantre, lajan ap rantre. Y ap achte sòlda, dakò, pou yo pèmèt yo e jisteman e mete e e mesye ki anfas G9 yo, donk KO, yon fason pou yonn pa e sipòte lòt e e daprè tout sa e nou genyen kòm enfòmasyon, medam mesye. Se sa l ye. Donk antretan, Belè ap prepare. Belè di yo menm yo pa, e m ap di w klè. Piga yon nèg panse pa egzanp atake Belè ap trè fasil. Wi, ou ka monte Belè ou boule kay, ou ka monte Belè e ou touye kèk ti inosan, men e monte Belè ale fè gwo gwo zak la, m ba w garanti, l ap parèt ekstrèmman difisil pou w ta fè l nan Belè. Sa se klè. Donk Belè vin tounen yon zòn estratejik, ou pa ka pote boure, donk e e nan Belè konsa. Dakò? E se sa l ye. Medam, mesye, donk nou bay enfòmasyon an e klè pou tout moun e voye mesaj la bay Belè, voye l bay donk Ti Gabriyèl, mesye yo deside ap planifye pou yo atake e Belè epi Ti Gabriyèl de kou pou yonn pa pote lòt sekou. Sa a li klè pou tout moun nan peyi donk Dayiti, medam, mesye. Genyen e ka de kidnaping e nan peyi Dayiti e gen yon sitwayen ki ap viv Montréal ke yo kidnape 2 pwòch li, yonn se pitit li E m kwè lòt la se swa neve l, si m pa twonpe mwen. E yo kidnape yo, yo nan baz 400 Mawozo. Kwadèboukè, se la yo kidnape yo. E sa grav, e genyen yon lòt demwazèl, e Velinda, e ki kidnape li menm, se Jakmelyèn, ki nan SEDI, e k ap etidye diplomasi e relasyon entènasyonal, ki kidnape, ki nan men bandi, e pou kounye a, e kote manman l rive pèdi lavi l, piske e daprè e sa n genyen kòm enfo, se ke manman l vrèman twomatize, ebyen li ta rive fè yon stroke, li ta e mouri. E sa rèd anpil. E sa rèd anpil. E jiska mentnan, otorite yo pa e poko deside e frennen kesyon kidnapin nan nan peyi Dayiti. Sa rèd anpil, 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 anpil. Donk, n ap mande e mesye bandi yo gras, gras pou ke Velinda e kapab al patisipe e nan fineray manman l e ke nou deside touye. A wi, nou deside touye. E a wi, se sa. An Ifana moun lakay, se sa, moun bò lakay Ifana, se moun Kòk Chant nan Jakmèl. E se kote m konnen. Moun Kòk Chant. Donk, sa grav anpil. E lè nou deside, pa egzanp, pran yon jèn demwazèl, nou kidnape l e nou oblije mete l nan yon sitiyasyon kote, mete manman l nan yon sitiyasyon kote manman l pèdi lavi l akoz li fè yon stwòk, yon stwòk de e pitit li Velinda ki kidnape. E mesye, e fè kanmenm e kèlke choz paske mwen oblije mande l, paske moun ki ta dwe pa egzanp al arete n de fòs, moun ki ta dwe mete nou ajenou nan fè kidnaping, men se yo an jeneral k ap ba nou lebra, k ap ba nou jarèt, ki fè ke mwen ki dèyè mikwo sa a, m pa genyen kapasite, m pa gen pouvwa pou m al pran nou e kot nou ye a mare nou de bra de do, men se gras m ka mande nou de preferans, de preferans pou ebyen e jèn dam sa a e ki kidnape, se yon etidyant nan SEDI, e yo kidnape e pèmèt ke manman l donk pèdi lavi l nan yon stroke. Se menm jan an tou genyen 2 lòt, yon gason yon fi, e paran yo ap viv Montréal, epi yo jisteman kidnape yo, anben nan Kwadèboukè, yo nan baz 400 Mawozo, daprè tout enfòmasyon. Donk gen negosyasyon k ap fèt pou pèmèt ke ebyen yo jwenn liberasyon yo, e se sa nou genyen kòm enfòmasyon. Donk, e mwen m toujou di, m toujou di, e kesyon kidnaping nan, e tankou Jovenel di l deja tou, se yon kesyon politik, men kesyon politik lan, li wè a pouvwa. E ke w vle l ke w pa vle l, se nèg pouvwa yo e alye yo k ap fè kidnaping nan. Se nèg G9. G9 e alye k ap fè kidnaping. G9 e alye k ap fè kidnaping. Sa e klè, mwen m di l. Ou konprann? E w ap gade w ap wè, pa egzanp, dè l debi 400 Mawozo pa t enplike nan kidnaping. Nèg sa yo te konn vòlè anpil machin. Yo te konn vòlè anpil machin. Se inatandiman nèg yo rete, yo rantre nan kesyon kidnaping. Sa yo wè fè lajan an tèlman fasil pou yo. Men wi, paske si ou jwenn nèg G9 yo ap fè kidnaping, ap kase kou moun pasi pala, pouvwa a pa di anyen, yo menm yo oblije rantre tou nan kidnaping nan. Dakò? Yo oblije rantre nan kidnaping nan. Donk, se a Leta a, li menm, yo menm ki pou deside, ki pou di, fòk yo frennen e jisteman e kidnaping sa nan peyi a. E mwen, m di w klè, mwen m di w klè, ou wè jodi a, e nou tout, nou fèmen bouch nou pa di anyen, ebyen demen va pi tris, paske se si Jovenel pa reyalize referandòm sa a nan Pòtoprens, nan peyi Dayiti, si Jovenel pa reyalize eleksyon malatchong nan peyi a, n ap tande rèl kay makorèl, 2022 n a ban repons. 2022 n a ban m repons. M ap reprann ankò. Si Jovenel pa òganize referandòm malatchong nan peyi a, si Jovenel pa òganize donk eleksyon malatchong nan peyi a, 2022 n a ban m rezilta a. N a ban m rezilta a ou n a ban m repons. Se manman pitit mare ren, paske se kounye a pral gen pwoblèm. E se pa mwen ki di l, Jovenel konfime l. Jovenel konfime li e moun pami yo. Aprè 2022, kisa nou pral fè avèk yo? Zam ap miltipliye nan peyi a. Zam ap miltipliye nan peyi a. Zam vin tou vin tounen pate cho nan peyi a. E li vin tounen yon eleman enkontounab. E pou pouvwa a, yo vle l. Sa vle di, kèlkeswa tranzisyon k pral pran pouvwa an 2022, n ap genyen bagay nan men nou. N ap genyen bagay nan men nou. Sa se klè. Donk, se sa l ye. Kidnaping nan pa fini. N ap mande moun yo veye anwo, veye anba. Donk, paske E li fè vrèman nwa. Li fè nwa anpil paske yon pèp ki nan mizè, ki nan grangou, epi k ap viv yon ensekirite, m panse se vrèman e trè trè grav, trè trè grav, donk nan peyi Dayiti. Epi n ap di tou ke jodi an, tps nan peyi Sendomeng e nan peyi Etazini, mwen menm m te di klè, lè Biden kandida, tout moun di avèk Biden, e tout moun di avèk Biden, oh non, Ayiti sove. Ayiti sove paske e Biden pral eli kòm demokrat. Se paske moun yo pa konprann anyen nan anyen. Lèzetazini, se pa prezidan an ki gen kontwòl li. Se pa prezidan an ki gen kontwòl li. Non, li dirije pa tout yon sistèm. Li klè. Èske Obama te gen volonte pou l te kab fè kèlke choz pou Ayiti? M pa konnen. M pa konnen. Paske m pa ka di sa m pa konnen. Men kounye a, m ka toujou di li pa t gen volonte. Paske on nèg ki fè 8 an manda kòm demokrat e ou konn orijin li, li pa menm oze on fwa vizite Ayiti. Sa se 1. Dezyèm bagay, misye konnen tou l pa t ka fè anyen pou Ayiti, menm si l pa t gen volonte, paske Etazini dirije pa yon sistèm. Sistèm nan, li, yo gen politik entèn Lèzetazini e yo gen politik, donk, entèn yo tou sou plan ekstèn. Je reprends. Yo gen politik entèn yo, ki se politik Lèzetazini. Dakò? Epi, yo genyen politik entèn yo via politik ekstèn, sètadi lòt peyi yo, sitou peyi tyè mond yo. Mentenan, mwen te di ke, ke se demokrat, ke se repibliken, p ap genyen rezilta pozitif nan kriz politik peyi a. Dakò? P ap genyen rezilta nan kriz politik peyi a. Dakò? Mwen te di, p ap genyen rezilta nan kriz politik peyi a. Mentnan, se pou sa moun yo di ke non, e Biden se Biden opozisyon an, Trump se Trump, e m te ka di w Jovenel Moïse. Se fo. Paske ke l demokrat, ke l repibliken, se toujou Lamerik o Zameriken. Se lèzenterè oubyen enterè dèzetazini an premye lye. E kèlkeswa an jeneral kan an, repibliken ou pa. E dayè nou pwouve l deja avèk Obama. Nou pwouve l deja avèk Clinton. E dayè, si rezilta donk ke n ap chèche a nan kriz politik la pral soti nan peyi Lèzetazini, Clinton te ka bay li deja Ayiti. E nou wè deja Clinton se menm youn nan moun ki te kontribye nan kesyon e bagay e CIRH ki mete peyi a ajenou e kote Martelly li menm li pral kontinye a kraze lajan sa a. Clinton. Madanm ni m kwè te anvwaye espesyal nan peyi a, ou wè ki rezilta yo bay, zewo. Sa vle di pwoblèm nan li pa yon pwoblèm ni repibliken, li pa yon pwoblèm ni demokrat. Li se yon pwoblèm estrikti amerikèn nan, politik amerikèn nan, jan peyi a ye, donk se pa yon prezidan ki gen kontwòl li kòm tèl. Mentnan ki fè ke lè misye nan kanpay, tout lè Ayisyen di y ap pote boure sou Trump e sou Biden, se vre ke yo te gen pwoblèm avèk donk Trump pa rapò a jan l t ap mennen politik e amerikèn nan, men menm sa pa twò enterese m. Sa k te enterese m se konpatriyòt ayisyen yo ki nan peyi Lèzetazini ki petèt te santi yo menase. La a, kèlkepa, m preyokipe paske lakay pa bon. E m pa ka vle paske mwen m pa renmen on pouvwa pou m di, ebyen, kite mele m avèk movèz gouvènans yo, kite mele m jan y ap jere kesyon imigrasyon nan peyi Lèzetazini, kite mele m si yo voye Ayisyen tounen. M pa ka wè l konsa. M p ap fè sa paske lakay pa bon. Men kounye a, sa dezyèm bagay ki pral preyokipe mwen, se fason mesye repibliken yo, atravè Trump, te sipòte pouvwa Jovenel Moïse la. Men kounye a, èske sa pral deranje m tou? Li p ap deranje m non plis tou. Dayè, youn nan bagay ki karakterize repibliken yo, se ke se pa de moun ki parèt twò ipokrit. Se de moun, pa egzanp, si l renmen w, li di w l renmen w. Si l rayi w, li rayi w. E konsa yo ye, yo fonksyone. Ou konprann? Si yo renmen w, yo renmen w. Si yo pa renmen w, yo pa renmen w. Se pa yon moun k ap taye zèb anba pye moun. Ki fè ke, lè gen moun ki di, bon, okontrè, te nan kanpay sa te pale, bon, depi misye monte sou pouvwa, tout moun pral jwenn papye nan peyi Lèzetazini. Pral gen kesyon rezidans, e m panse ke, e m te pale sou kesyon sa deja, di tout moun te kontan, donk pral gen kesyon rezidans. Men kounye a, sou ki baz, sou ki baz se pa rezidans yo bay moun yo, men se pwolongasyon tps? Alò, èske m pral di ke yo pa gen dwa? E pa sa m di. Men, te m di pito, se repons atandi. Se rezilta atandi. Se rezilta. Donk, popilasyon, donk, m te ka di w, Ayisyen, Ayisyèn ki nan yon sitiyasyon iregilyè, ki gon estati, m te ka di w, iregilye, donk, nan peyi a, dakò? Mwen te kontan ke yo pral jwenn rezidans. Men, se pwolongasyon tps. Men kounye a, sa pote kanmenm a ekivòk. Pou m di, si se pwoblèm tps, èske l global? Oubyen èske se moun petèt ke dosye yo poko fin twò konfòm, epi yo pwolonje tps pou yo, epi moun ki genyen dosye konfòm yo, y ap jwenn rezidans? Pouki se pa kesyon rezidans lan yo di bon, e si moun nan gon pwoblèm an jeneral dosye, la a m dakò. Si moun nan gon pwoblèm kazye jidisyè, m dakò kèlke pa, paske m pa ka dakò paske se ayisyen, moun nan oblije dakò e tout moun nan peyi l. Men, si moun nan pa egzanp, li pa gon pwoblèm dosye, li an règ pa egzanp, kisa k anpeche yo ba l rezidans? E m kwè ke se sou baz sa a tou wi ki fè ke yo te deside donk chwazi vote Biden. Paske koute, sou Trump, gen anpil moun ki kite Etazini, ki tounen Brezil, Chili, k al Ayiti, ki vin Kanada. Dakò? E genyen ki vin Kanada, yo panse bagay la t ap twò fasil, ke yo retounen ankò Etazini. M gen yon ladan yo, se yon zanmi mwen, epi se yon mizisyen parèy mwen. Nou te konn jwe mizik ansanm, teknisyen. Wi! Misye se yon bon.